Bonjou, bonswa. Non pa m se Bèbèt. Chak dimanch nan lè sa, se ti randevou ansanm avèk Bèbèt. Nou pral bay plezi. Jodi a m vin pale nou de kisa Bondye pa ka fè. Bondye ka fè tout bagay. Istwa sa m pral rakonte nou an, se yon istwa ki vrè li ye. M ap rakonte nou istwa pou m ka montre nou, pou m ka esplike nou kisa Bondye te fè pou yo, kisa Bondye fè pou yon moun. M ap di nou sa k fè m di w se Bondye ki fè l, paske se Bondye, m pral fin esplike nou, se Bondye, Bondye montre se li ki fè bagay la vrèman, m pral esplike nou pou nou chita, pataje live lan, paske ap gen anpil moun ki bezwen tande live sa, pataje, pataje, pataje. M pral fon ti kite nou pou nou ka pataje live lan. Pataje. M ta renmen anpil moun tande live sa. Il est temps de louer Dieu. Il est temps de louer Dieu. Il est temps de louer Dieu. Oh, louons-le. Sa twò ba. Il est temps de lever Dieu. Il est temps de lever Dieu. Il est temps de lever Dieu. Oh, levons-le. Oui, levons-le. Hosanna, il est temps de louer Dieu. Oh, louons-le. Louons-le. Il est temps de louer Dieu. Oh, louons-le. Louons-le. Quand l'adversaire s'élèvera, quand le vent soufflera, est-ce que tu as besoin de t'inquiéter? Tu as un Dieu, invoque-le. Est-ce que tu as besoin de t'inquiéter? Oh, ton Dieu est là, invoque-le. Hosanna, il est temps de louer Dieu. Louons-le. Hosanna, il est temps de louer Dieu. Oh, louons-le. T'abandonne. Est-ce que tu as besoin de paniquer? Tu as un Dieu. Invoque-le. Est-ce que tu as besoin de paniquer? Oh, ton Dieu est là. Invoque-le. Hosanna, il est bon de louer Dieu. Ok. Kounye a la, lè zanmi an vin rele m. Kounye a la nou chita nou pale de tout et de rien. Li di Bèbèt, m malad. Ou konn bout ayisyen. Mwen menm nan tèt mwen, se yon jèn tifi, yon jèn fi. Depi ayisyen di li malad, mwen menm nan tèt mwen m mete se yon lòt maladi. Mwen m pa panse maladi ta pral di m nan, m pa panse se maladi sa. Li di, oh m malad. M di kòman w malad lan? Li di wi, ke li malad. M di ah bon? M di kounye a la mwen menm nan tèt mwen, m panse se HIV. Se sa m panse, m di oh Jezi. M ap panse nan tèt mwen. M di Jezi, ou kwè se vye maladi sa tifi a genyen? Paske se sa m te gen nan tèt mwen. Kounye a lè li di m konsa non, lè m di ki jan de maladi ou genyen? Kounye a li di m non, li malad nan sen l. Kounye a m di, ebyen montre m sen an. Kounye a lè li retire sen li montre m, m wè sen an fèt tankou se yon zoranj. Ou konn wè lè zoranj, gen seri de zoranj ki vin twò mi, lè w ap gade po zoranj lan jan li ranmase, sen an ranmase, ranmase, li vin tounen yon bou, yon zoranj. Lè m wè sa, m di, oh! M di entèl, m di Magi, sa se, sa m wè sa sanble kansè wi. Li di, oh non, li pa kansè, paske depi li tou piti, li toujou gen bagay sa nan sen, sen toujou di, but li pa te ranmase konsa, tout prent tete a vin antre. Kounye a m di mwen menm, paske m gon matant mwen ki te gen kansè ki mouri, jan m wè tete l fè a, se konsa tete matant mwen an te fè. Kounye a la, li di m, oh non, li pa, m di, ok, m aksepte ansanm avèk sa w di m nan, but nou pral nan doktè. M di fò ann ale nan emergency room. Pou m ka di w, ti dam nan se viza l gen, li vin vizite, se vizite l vin vizite. Li pa rete nan peyi an. Kounye a m di konsa, kòm m di, jan m wè bagay la, e bagay la, nou pa ka rete konsa ansanm avè bagay la. Ann ale, ann al nan emergency room. Kounye a la m monte ansanm avè l nan Broward. Lè m monte ansanm avè l nan Broward, m sonje m monte an fevriye. Sa vle di se lè bagay kowona a plis eklate an mwa mas, but an fevriye moun yo te konnen kowona a te kòmanse gen nan lòt peyi, men poko te gen tèlman gen kowona. Te gen, but men yo pa tèlman pale de kowona nan United States. Kounye a la, lè m al ansanm avè l Broward General, men plen moun Broward. Kounye a la, lè n ale, yo vin rele, lè yo rele, yo gade sen, yo di, oh, depi kilè sen an konsa? Kounye a la, m pa ka, paske m te mande ti dam nan, paske mwen m gen, apèn m rankontre l, nou poko menm gen 3 mwa depi m rankontre l. Kounye a la mwen m mande, m di, men yo mande w depi kilè w gen, nou konn bout Ayisyen, Ayisyen toujou ap sere. Mezanmi, gen seri de maladi ki pa ka sere. Depi nou sere maladi a, maladi a ap koz lanmò nou, sitou kansè. Kansè a pa ka sere. Depi nou gon bagay nan kò nou, nou gon pati nan kò nou, nou santi nou pa byen, sitou fi ki gen tete, nou wè tete a di. Pa rete sere ansanm avè bagay la pou nou fè l rive nan dènye lè, nou pa ka fè anyen ansanm avè l. Toujou pale ansanm avèk on moun. N ap toujou jwenn yon moun, menm si nou pa di tout moun koze nou, men di yon moun koze a, moun nan ka ede nou. Si nou mouri, pa bon, men si nou gentan di yon moun, moun nan ede nou, i bon. Kounye a la, lè nou ale Broward, moun yo sezi, lè moun yo wè tete a, yo sezi, yo gentan kouri pran, yo mete nan chanm, bagay sesi sela. Kounye a la, yo, doktè vini, doktè monte adwat, doktè agoch, doktè vire, tout doktè vin sou ti dam nan. Tout doktè vin sou Magi. Bon, mwen tèlman m wè doktè vini, mwen menm m pè. Kounye a la, lè m pè yo mande sosyal li. Kounye a m di non, li pa gen sosyal. Li pa gen sosyal. Se vizite vin vizite. Kounye a yo vin, yo di m konsa, yo di bon m di yon ti bagay. Yo di, esplike Magi pou yo. Yo di Magi konsa, e Prezidan Trump koupe tout èd ki te gen pou yo te ka ede moun, tankou si se nan peyi yo ye, ou gen papye nan peyi a, y ap ka ede w. Men si se vizite w vin vizite, yo p ap ka ede w. Pase Prezidan Trump koupe tout èd pou moun ki pa gen papye. Sitou kes pa ti dam nan se yon gwo kes yo ye. Yo di konsa, jan yo wè sen an, se yon sen yo te dwe koupe menm kote, menm jou swa a. Yo te dwe retire sen an. Men akoz yo pa gen kenn èd, tout èd koupe, sa vle di tout bagay yo te dwe ede, yo vin pa ka ede l, yo vin pa ka fè anyen pou li. Malgre sa, yo di y ap kenbe l lopital la pou yo wè si yo te ka jwenn yon kote pou ki ede l. Kounye a yo kenbe l lopital la. Kounye a la mwen m al lakay mwen. Kounye a lè m vin tounen, yo vin rele m, yo di an demen si Dye ve, yo di vin chèche l. Kounye a m vin chèche l lopital la. Yo di konsa yo pa jwenn kenn èd pou li, yo pa ka fè anyen. Kounye a la, m pran ti dam nan, m desann ansanm avè l. M pran Magi, m desann a Magi. Kounye a la, nou vin ale, i vin gon kote nan Lauderhill Mall, ki gen on klinik pou, on klinik leta ankò, m al ansanm avè l ankò. Lè nou rive, nou jwenn yon doktè ayisyen, m di, a bon, si nou jwenn doktè ayisyen an, doktè ayisyen ap fè yon bagay pou li. Kounye a lè nou jwenn doktè, doktè ayisyen wè tete ankò. Doktè a di, oh, mezanmi, kijan, depi kilè moun nan, m di m pa konnen. Lè nou mande, i di konsa, bagay la gen 1 an oubyen 6 mwa. Doktè a di, doktè a di, sa, sen sa m wè a, i pa ka gen 1 an senpleman. Sen sa gen anpil tan i vin rive nan nivo sa i ye a. M di doktè a, men Magi devan w la, mande, mwen menm se sa i di m, mwen m pa konnen. Kounye a doktè a di ok, i pral rele yon lòt dam ayisyèn pou i wè si te ka jwenn trètman pou li. Dam nan yo fè tout sa yo fè, yo voye lakay li. Kounye a la, nou te ale vandredi. Kounye a la, nou vin fè samdi. Kounye a la, m nan travay la. Bagay la ap domine m, m pa ka dòmi. M di Bondye, kounye a la, m chita nan travay la, m di Letènèl, just di m kisa pou m fè. M di Bondye, se ou menm ki Bondye. Depi w voye yon moun nan wout mwen, ou voye moun nan se pou m ka ede moun nan. Paske ou pa t ap voye yon moun nan wout mwen konsa, yon moun m pa janm wè prèske pou 19 an, pou kounye a ou voye yon moun, ou voye yon moun konsa epi ou voye yon moun malad. Fò w fè yon jan, fò w di m kisa pou m fè ansanm avèk ka sa ou voye ban m nan, Letènèl. M pale ansanm avèk Bondye, m pale a Bondye, m pale a Bondye. Nou konnen Bondye gen zòrèy, Bondye gen zòrèy pou tande. Pandan m nan travay la, m ap pale ansanm avèk Bondye. M ap travay, m ap pale ansanm avèk Bondye. M ap di Bondye, montre m, di m on jan, di m on jan. Kounye a la, epi pandan m chita, lide m frape, lide m di m konsa rele health department. Kounye a la m gon zanmi m, m ap travay, m di zanmi m nan konsa, health department yo, yo gen pwoblèm lè w ap rele yo pou yo pran telefòn. M di Fafane, pran telefòn nan la, kòmanse rele health, mwen m ap rele health. Nou toulède ap rele health department. Kounye a lè m vin rele, m p ap janm bliye non sa. M vin tonbe sou yon mesye yo rele David, David. Kounye a la lè m rele mesye an, mesye an di kisa m gen, m di mesye an konsa ke m fè, m pase pou zanmi m nan, pou Maggie, m oblije pase pou Maggie, pou m pi ka jwenn tretman. M di zanmi m nan konsa, m vin isi avèk viza, m gon timoun nan men m, men kounye a la, m wè m gon bagay nan sen m, sen m vin tankou se yon zoranj, m t ale nan Broward, Broward General, Broward General pa fè anyen pou mwen, m ale nan lòt lopital yo pa fè anyen pou mwen, kisa nou ka fè pou mwen, pase m pa kapab ansanm avèk sen an e m gon timoun. Kounye a la, lè m ap pale ansanm avè David la, tèlman bagay la fè m mal pou zanmi m nan, m kòmanse kriye. Kounye a la, epi David di m konsa, pa enkyete m, l ap fèmen, l ap fèmen, l ap rele m back. M mete telefòn nan, m deja di bòs la sa, m di bòs la se yon zanmi m ki malad, men kisa zanmi m nan genyen, m oblije kite telefòn nan bò kote m, pou lè David lan rele m. Lè David rele m, David rele m. David di, oh, Maggie, m jwenn yon bon bagay pou ou wi, m jwenn yon apwentman pou ou. Kounye a la, m di konsa, ki apwentman ye? Li di konsa, se nan Holy Cross. Si yon moun ou wè w gen pwoblèm, m te bezwen rive la ansanm avè nou. Si yon moun nou wè nou gen pwoblèm kansè, Holy Cross, Holy Cross Hospital, li ede moun. Kit ou gen papye, kit ou pa gen papye, li fè tout bagay pou ou. Li gen anndan Holy Cross la. Li gen yon gwoup moun, li gen yon gwoup depatman, yo rele, kijan yo rele, Charity, I think, Charity. Yo rele Charity, se yo menm ki la, si yon moun pa gen papye, yon moun pa gen bagay, ou gen kansè, y ap ba w trètman, y ap ede w, y ap ba w doktè ap fè tout bagay. Kounye a la, yo voye m nan Holy Cross lan pou n al wè doktè. Lè nou rive nan Holy Cross lan, mesye a, David lan pran apwentman pou mwen. Li pran tout bagay, li di m konsa, pa enkyete m, m di konsa, m pa vin nan peyi a lontan non, se vakans m vin pase epi m vin wè bagay la nan sen m. Li di, Maggie, pa enkyete w, ban m non w, ban m dat de nesans ou, ban m tout bagay, pa enkyete w, ou mèt ale nan Holy Cross lè a, make sure w rive anvan lè a. Paske m deja regle tout bagay pou ou. Sa, premye bagay sa, m wè se Bondye ki fè sa. Paske nou gentan ale nan 2 lopital nou pa te ka jwenn èd. M just rete m rele Bondye, m di Bondye degaje paske si w mete yon moun sou wout mwen, fò ka fè yon bagay. Paske ou pa ka mete yon moun sou wout mwen konsa. Letènèl deja ban m David. Li ban m David pou ka kòmanse trètman pou Maggie. Ok, n ale nan Holy Cross. Lè nou rive nan Holy Cross, yo konsilte, nou jwenn yon doktè, yon doktè blan, yon doktè gason. Lè li konsilte, li di konsa, mwen menm, m pa la pou kes kansè, m pral ban nou yon lòt moun. Kounye a yo ban nou yon lòt moun. Lè yo vin ban nou yon lòt moun, yon lòt dam, se li menm ki la pou kes kansè a menm. Lè li gade sen, li di konsa, fò li fè yon analiz, fò li fè yon analiz, fò yo retire, koupe ti bout nan sen an pou yo ka wè kisa sen an gen, si se yon kansè li ye. Yo di konsa, yo wè li sanble a kansè, but yo pa ka kouri di se kansè li ye. Yo di konsa, fò yo ka fè analiz pou yo ka wè si se kansè li ye, si se pa kansè li ye. M di, ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Kounye a, lè yo vin fè analiz pou Maggie, yo wè Maggie fè kansè. Kounye a, doktè a di konsa, kansè a tèlman la lontan, yon bon tan, kansè a gentan vini nan stage 4. Sa vle di yon kansè ki nan stage 4, sanse se yon kansè ki moun sa prèske mouri. Yon kansè nan tete rive nan stage 4, tout tete a gentan tounen, tout tete a gentan tounen zoranj. Sa vle di, yon bagay ki konplike, menm doktè a di konsa, ka a konplike, poukisa nou tann tout lè sa pou nou vin kay doktè, nou te sipoze vini bonè, doktè ap ban nou presyon, presyon nan dèyè nou, kansè mwen menm kòmanse rele anmwe, kriye nan lopital la, twòp pwoblèm. Kounye a la, kounye a m vini m di Maggie konsa yo kòm bòd yo di, menm si jan kansè a ye an, y ap fè trètman kanmenm. Kounye a m di Maggie, m pral di w yon bagay. Se Bondye m te priye ki fè nou te ka jwenn kote sa, pou nou te ka fè trètman an. Menm Bondye sa nou pral priye pou Bondye ka fè yon mirak. Pase Bondye pa gen mirak li pa ka fè. Bondye fè nou jwenn lopital la, nou jwenn Holy Cross. Si yon moun ou gen nenpòt pwoblèm kansè, al nan Holy Cross. Kounye a nou pral kot Bondye. Kounye a pandan tout bagay trètman ap fèt, tout bagay nan kot Bondye, nou priye, chak jou m priye, m al legliz, m met ajenou, m priye, m mande moun pou ede m, zanmi m nan, zanmi m nan te zanmi m nan te konvèti, men li pa t yon moun ki te gon legliz li mache. Se sa, se sa, li pa t gon legliz li mache. Lè Bondye ap fè mirak pou ou, ou pa bezwen gen legliz ou mache. On moun ou bezwen al legliz, ou bezwen gon legliz ou mache. Men ou ka ale nan nenpòt legliz, Bondye fè mirak pou ou jan li vle. Se Bondye ki granmoun nan, Bondye ki wa, Bondye ki fò. Bondye, depi ou mande Bondye, Bondye ap fè mirak pou ou. Men fò w rekonesan. Kounye a la menm, nou vini, nou lage kò nou nan lapriyè. Kounye a la yo kòmanse, ansanm avèk tout bagay la, tout pwosesis yo. Bay konbyen doktè? Yo bay yon doktè pou health, pou kontwole tansyon, paske lè yo gade yo wè tansyon yi monte 200 pa konbyen. Yo bay yon doktè pou tete a. Yo bay menm 3 oubyen 4 doktè chak jou pou nou ap ale kay plizyè doktè diferan. Chak jou son randevou. Dènye bagay yo vin di, yo vin di y ap koupe tete a, paske jan tete a ye a, y ap koupe tete a. Men anvan yo koupe tete a, fò yo bay kimoterapi avan. Fò yo bay kimoterapi avan pou yo ka wè kijan tete a ye, kijan bagay yo ap devlope. Anvan, paske yo di si yo koupe tete a, kansè a toujou ap mache nan kò, se kòmsi anyen ap fè. Y ap bay kimoterapi a pou 6 mwa. Apre 6 mwa, si yo wè bagay, jan bagay lan ye an, y ap retire tete a. Kounye a m di Magi, an nou lage kò nou nan lapriyè. Paske, menm si nou ta va ale nenpòt kote, nou ale nan sen, nan lwa, nan bagay, mwen menm, pou mwen menm, m pa believe nan bagay sa yo. Gen moun ki believe nan yo, sa se yo menm, mwen menm se nan Bondye m believe. M di konsa, Bondye pa gen anyen li pa ka fè. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. An nou lage pye nou nan pye bon, nou priye Bondye. Si Bondye ka fè nou jwenn David, pou ka jwenn lopital sa pou nou jwenn randevou, pou nou jwenn randevou yo vit konsa. Pou nou jwenn tout doktè sa yo, san w pa gen yon goud nasyonal nan men w. Ou pa gen papye, ou pa gen sosyal, ou pa gen anyen. Bondye gentan fè tout bagay sa yo. Kounye a la, Linda kòmanse avèk tout bagay pwosesis, bagay kansè. Voup, kowona vin mande anraje. Kowona mande anraje, se lè bagay trètman kòmanse pou Magi, kowona vin mande anraje. Kounye a lè kowona vin mande anraje, yo sanse bloke tout bagay, prèske tout bagay nèt, yo pa vle moun antre nan lopital. Dènye fwa lè nou vin pran trètman, yo di m konsa, m pap ka antre kowona, moun gen kowona, bagay yo bezwen vire. M di non, m di moun nan gen apwentman, nou priye, nou soti deyò a, nou priye, m di Letènèl, degaje w ansanm avèk ou wè bagay kowona a se yonn, kansè a se yon lòt ankò. M di fon jan pou nou pase se ou menm ki kòmanse, m konnen w pa janm kòmanse pou pa fini. Kounye a la lè m vini m tounen, m pale avèk sekirite yo. M di sekirite yo non nou gen randevou bagay, sekirite yo pa vle. M di non nou gen randevou, fò m antre. Yo di konsa ok, ou menm, yo di konsa Magi mèt antre, mwen menm lè yo wè m fè twòp diskisyon. Yo di Magi mèt antre, mwen menm m pa gen dwa antre paske se pa mwen ki malad la. M di bon, Magi pa konn pale anglè. Pou Magi antre pou kont li. Kijan li pral fè antre pou kont li? Oh non gen kowona, yo pa aksepte moun pile nan lopital la, bagay se sela kwèdèk. Kounye a la m kòmanse pale ansanm avèk mesye a, m kòmanse ap fè move san ansanm avèk sekirite a. Kounye a la yo vini yo rele on pi gwo, on chèf lopital. Kounye a la lè chèf lopital la vini m pale ansanm avè l. M di konsa wi, e se kouzin mwen, e kouzin mwen an malad, li gen kansè, e fò li kòmanse fè radyografi, fè tès yo pou li ka kòmanse kimo a. M di konsa ok, m aksepte gen kowona vre, moun ap mouri nan kowona. But gon ka ki pi mal pase kowona. Ka sa son ka ki bagay ye, lè m pale ansanm avèk mesye a, mesye a vin konprann, mesye a di m ok, m mèt pase ansanm avè l pou lè fè radyografi, pou lè fè bagay yo. Kounye a m pase, X-ray, yon pakèt bagay. Kounye a la nou pase avèk tout kowona. Yo kite nou pase, yo kite m antre. M antre tout kote pou yo fè tès, tout bagay nèt. Tout kote m pase, yo di, oh, yo pa dakò moun antre, mwen sèl. Pou m montre w jan Bondye gran, jan Bondye pwisan, mwen sèl m antre lopital la ansanm avèk Magi. Nou nan fè tout tès, tout doktè, tout bagay, depi yon kote ye m la. Malgre yo gen moun pou ki fè tradiksyon, yo kite m antre, sa vle di pou m montre w se Bondye. Lè Bondye nan yon dosye, pa gon moun ki ka bare wout ou. Menm si w fè sa w vle, pa gon moun ki ka bare wout ou. Kounye a la, yo kòmanse ansanm avèk kimoterapi pou Magi. Yo kòmanse fè kimoterapi pou Magi. A mache nan doktè a dwat, doktè a goch, kimoterapi. Kounye a m di Magi, menm si w ap fè kimo, gen seri de ti medikaman ou ka fè pandan w ap pran kimo a. Pandan w ap pran kimo a, gen seri de ti bagay ou ka fè. Gen seri de ti trètman, jan m konn tande a, kounye a la, epi Magi kòmanse ap fè trètman. Magi kòmanse ap fè ti trètman. Pandan l ap pran kimo a, yo bay medikaman, yo bay anpil medikaman, yo bay pil, yo bay bagay, epi yo kòmanse fè trètman kimo a, epi l ap pran ti bagay. Ou konn sa Ayisyen nou ye, gen ti bagay tankou bagay m wè ki bon anpil, e anana. I pran ji anana, i mete seleri ladan l, epi i mete bèt wouj. I pran bagay sa, apre sa i fè yon lòt ji ankò, i mete cucumber. I fè plizyè ti ji. I pa pran sik. I kòmanse, i kòmanse. Lè i vin kòmanse, Magi vin pa ka respire. I vin rive yon lè i pa ka respire. Se sou yon chèz i oblije dòmi, i pa ka respire ditou. Kounye a lè i rele m, e i di i pa ka respire, kounye a la m rele doktè a. Lè m rele doktè a, yo di konsa pou i vini. Pou i vin fè yon radyografi ankò, pou yo wè ki koz ki fè i pa ka respire a. Lè yo vin gade nan poumon, yo wè gen dlo nan poumon. Sa vle di kansè a gentan atake poumon an. Kounye a la, lè yo vin wè sa, kounye a la, yo vin ban nou randevou pou yo ka al retire dlo a nan poumon an. M di an nou priye, nou priye, nou priye, nou priye, nou rele Bondye, nou di Jezi gras, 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 n ap priye. Kounye a la, yo retire dlo a nan poumon. Depi lè yo fin retire dlo a nan poumon an, i vin dòmi, i manje, i pa t ka manje, i vin piti, i dòmi, i leve, bagay yo vin bon, kounye a i pa santi, i di, Bèbèt, m pa santi anyen ankò, m pa santi anyen, m santi tankou se yon moun ki pa te gen anyen, se sèl tete a ki yon ti jan di. M di Bondye ap vini, Bondye ki te kòmanse a, se li menm k ap fini. Kounye a la, voup, i kòmanse pran kimo, kounye a la, i nan kimo, pran medikaman, li gen menm 4 doktè l ap prale ladan, prèske on jou l ale nan sa, on jou, apre sa, on jou se pou kimo a. Chak semèn, fò i pran kimo, fò i pran kimo a. Yo di ap pran kimo a chak semèn, apre sa, w pral vire chak 2 semèn. Kounye a nan pran kimo, nan pran kimo, kounye a la, l ale kay on lòt doktè, l ale kay doktè a, lè yo manyen sen an, sen an vin mou. Oh, doktè a sezi. Doktè a di konsa, li pa konprann. Li wè sen an vin mou. Genlè, li di konsa, kisa nou fè? Nou di non, se menm trètman nou fè, epi nou priye Bondye. Li di se kretyen nou ye, nou di wi. Kounye a la, doktè a kòmanse. Doktè a di, oh, m wè sen an vin ap fè bon pwogrè, wi. Kounye a la, nou kòmanse. Apre yon mwa, apre 2 mwa, 3 mwa nan kimo a, sen an vin tounen nòmal ankò. Pwent tete a te antre. Pwent tete a vin fon ti soti. Pa soti nòmal jan li te a. Tete a vin mou. Sèl sa anba bwa. Lè yo vin refè tès pou li apre 6 mwa. Lè yo vin refè tès pou li apre 6 mwa, yo pa wè kansè a nan tete a ankò. On kansè ki te nan stage 4, kounye a la yo vin fè tès pou li, yo pa, kansè a disparèt. Se sèl sa, yo vin wè se anba bwa ki te fon ti di, anba bwa tete a, anwo 6 mwa e kimo a yo anba bwa a di. Kounye a la yo di konsa ke y ap kontinye kimo a, y ap kontinye kimo a pou yo ka wè pou anba tete a. Yo p ap koupe tete ankò paske yo te bay randevou 6 mwa pou yo koupe tete a. Bondye fè l kado tete an. Kounye a la yo di konsa ke ni yo p ap koupe tete a ankò. Sa vle di, y ap kontinye bay kimo a. But lè yo te retire dlo a nan poumon nan, yo wè dlo a gen kansè ladan. Lè yo retire dlo a nan kimo a, yo wè dlo a gen kansè ladan. Kounye a la, yo di konsa y ap kontinye kimoterapi an pou li. Detanzantan pou yo refè tès. Pou yo refè tès lan, pou yo ka wè rezilta. Yo di konsa, bon, yo pa wè kenn jan, yo pa bezwen menm panse, lè yo tcheke tete, tete vin mou, tete nòmal, yo wè kansè a disparèt. Yo pa wè kansè nan tete a, yo di konsa yo pa menm bezwen koupe tete, sa vle di pa nesesè pou yo ka koupe tete a ankò. Li pa nesesè pou yo ka koupe tete a ankò. Li pa nesesè pou yo ka koupe tete a ankò. Bondye fè kansè a disparèt, pa gen kansè ki la ankò. Li sèl anba sen an li rete. Kounya la menm, kounya la menm, m di konsa, m di ok, bon, sèl sa m wè pou te ka fè pou anba bwa a, se fè ti spò. Leve ti fè, fè ti spò, fè ti egzèsis, l ap ede w ansanm avèk nich e tansyon k ap plede monte a, e l ap ede w ansanm avèk anba bwa a. Epi kòmanse fè spò vre, fè spò. Men kounya la, lè y refè tès la ankò, gras a Dye, lè l refè tès la ankò, menm anba bwa ki te gen ti boul, ki te di a, i disparèt. Sa vle di pou mwen menm, pase pou mwen menm, se lè, anvan nou te kòmanse pwosesis lan, se Letènèl nou te rele. Pase m t ale nan Broward General, doktè te di yo pa te ka, yo te di konsa yo te ka ede, but Prezidan Trump koupe tout èd ki genyen. Sa vle di nou pa t pase, li pa t gen papye, li vin avèk viza, se yon vizitè li ye, yo koupe tout èd ki gen pou vizitè. Si yon moun ap travay lopital jeneral, ap tande live sa, l ap konnen kisa m vle di an. Bagay sa se yon bagay verite m ap pale, se pa manti m ap fè. Li pa te ka jwenn, se lè m rele Letènèl, m rele Jezi, m di Bondye fè yon mirak, di yon mo, di yon mo pou kes sa. E Letènèl te tande, Letènèl te voye David pou vin ede nou, pou nou te jwenn yon lopital pou nou ale. Si yon moun ou gen nenpòt pwoblèm, sitou kansè, Holy Cross spesyalize nan bagay kansè. Al nan Holy Cross, mete randevou, kit nou gen papye, sitou nou menm Ayisyen ki pa gen papye, kit nou gen papye, kit nou pa gen papye, priye Bondye, rele Bondye anvan n ale, Bondye va ede nou. Ke Bondye beni nou. Bon, m pral pase yon ti mizik pou nou fini, nou konnen fò m pase yon ti mizik. Ban m telefòn nan. Fò m pase yon ti mizik pou m fini. Pase nou konnen m pa ka fini konsa. Nou bezwen tande yon ti mizik pou m ka fini. Pase Bondye vivan. Bondye reyèl. Bondye kapab. Bondye fè l. Bondye te fè l deja. Bondye ap fè l e Bondye ap toujou kontinye ka fè l. Apre Bondye pa gen lòt ankò. Apre Bondye pa gen lòt ankò. Pa okipe kenn moun k ap pale, k ap di vye bagay, apre Bondye pa gen lòt ki tankou li. Nou pral pase yon ti mizik la pou nou ka fin avè live lan. Pataje, pa bliye pataje live la. Pou si yon moun ta gen menm pwoblèm sa ansanm avèk zanmi m yo rele Maggie an. Pou moun nan ka konnen kisa pou l fè. N ap sove lavi anpil moun. Bon, nou pral enjoy nou la ansanm avèk ti mizik la. Pase bòn jounen. Pa bliye, ti randevou avèk Bèbèt. Il est bon de louer Dieu. Il est bon de louer Dieu. Il est bon de louer Dieu. Oh, louons-le.